Pou jan m santi m ye, m pa gen kè pou m rete vre. Rad mwen vin pran la pou m santi m. Ban nou plis lanmen an pou pran nou. Men tande, tande, m te gentan di sa, m te gentan di sa, e premye fwa mwen kwè mwen kwè mwen kwè. E pou imilye m devan l konsa? Men se pa imilye, jès m te jès ap kalme bagay, m pa vle diskisyon fèt, pou goumen te fèt apre sa m ta nan prizon. Kounye a kòman pou m santi m la? Pou jan m soufri avè w? Pou w ap pou lòt fanm ap kanpe nan lari, m pa prete mwen menm, m pa prete. M pa prete, rad mwen m vin pran, m prale. Mwen prale, m prale. Non, m pa renmen sa w fè m nan, w imilye m devan moun nan lari an, non, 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 li pa posib, li pa posib. Pou senp ti erè m fè, ou kounye a ou oblije vle kite m pou sa. Non, non. E ke se m ki ta pase avè m, m pa te kwè ti bagay se yon enfòmasyon ou t ap mande m. Ou pa sipoze imilye m devan l konsa etanke madanm ou. Ben, e pa imilye m te jis ap kalme bagay la, m pa vle pou goumen. Li pa fè m byen ke m p ap rete. Ok, si te koumanse ap la la sa arete m tounen la. Ou t ap santi w byen? M santi m imilye, m p ap rete. Men, m panse ou ka padone m. Bon, sa va chita konsa va? Aprè sa lavi a. Bon, ou pa bezwen pèdi tèt ou konsa. Mwen m ta konn, èske moun ou kòmanse rantre nan aj granmoun sa? Yon seri de bagay fwa pou ou reflechi de. Ou jèn toujou wi. Ou konn sa w pral fè. Ou jèn toujou wi pa. E vre pitit mwen. Men si ou di sa. Kote Ruth? Bon Ruth sòti ansanm avèk Kervens. Poukisa? Jan m bezwen Ruth sa la m pa jwenn li la. Bon. Li sòti lontan? Li sòti lontan paske li pa di m a kilè l ap rantre. Kounye a Ruth sa pa gen tan la menm. Tout jounen se pati avèk mennaj li, pa sòti rantre, li pa gen tan la menm non. Ou pa janm di anyen nan sa. Se de mwen ou t ap pale anpil. Bagay sa ban m pwoblèm men bon. Paske sa k fè se te ou menm paske ou enpe timoun toujou. Ou enpe timoun, se avè w pou m plis pale, pou w plis konprann lavi a, pou w konprann mwen. Ou konprann sa m di w byen? Pou w konprann mwen. Paske Ruth te a gen mennaj li deja paske moun sa yo pa konn ki kote ou ye. Paske ou menm ou enpe piti, sa vre m sipoze pale pou w konprann mwen. Dakò? Antouka, Ruth sa pran twòp pou li. Depi Ruth fin gen mennaj sa, genlè l pa t panse si mennaj te bon. E pati, pati lè l vle, rantre lè l vle. Antouka, Bondye va yon granmoun nan kay la. Bon, mwen menm m konn bezwen Ruth pou fon ti manje pou mwen nan kay la. Mwen pa jwenn li. Ou pa pran fwa se ou menm m ap rele pou fè manje pou. Cheri, fòk padone m cheri. M pwomèt ou sa pa p rive ankò. Fè m konfyans. Non. Ben ou konnen si m ale la san ou m pap ka viv. Ou al jwenn lòt moun ou t ap danse devan l an prezans li an? Ben li pa fasil. Wè ou la ou gentan gate li la. Viv avèk yon lòt moun pa fasil sa. Tout è, m pa di tout è viv bon. Avè ou ben m santi m alèz. M santi m an jwa. Apa mwen santi m an jwa epi ou tal, kote m te wè w la talè a? E a moun sa m te wè talè a? Men m pa eseye konprann. Ou konnen se gason m ye, e pa gen gason pa fè erè. Ou konprann sa m vle di a? E m toujou renmen lè meyè ki pa egzanp m ka twouve m ka eseye konprann, m ka ap chache vin di sa mwen konnen. Te just wè m te di l ap Ou konnen, ou konprann. Ou konprann? Ou se gason. Kisa m konprann nan? M pa konprann? Se paske m pa konprann wi. M pa konprann. M se gason m ye. Kòman m te konnen se yon gason w ye? M se tout bagay. Espè m ye pa menm pou m byen di w, e pa m pa gen relasyon ki te dirab, konsa m di la non. Ah bon? Mwen se bon. Antouka si se wè w te wè m la, bon m leve m al pran rad mwen pou m kite kay mwen. Bee, silvouplè. Bee. Non. Pale, tanpri. Fè m konfyans. M pwomèt ou sa pa pase ankò. Ou renmen m? Anpil. Ou sur ke ou renmen m? Anpil cheri. Ou renmen m epi w sot ap blaze m nan lari an talè a? Bee, m te pwomèt ou sa, m pa p janm blaze w. Epi w se madanm pa m. Mwen se mari w. Mwen k madanm ou men ou menm ou pa mari m. Bee, mwen se mari w. M pou ou. Antouka, ban m ale, ban m ale, ban m ale. Bee, silvouplè. Si m padone w, ou pral refè l ankò. Bee, jamè. Ou pa, m pa gen dwa madanm ou pou w ap blaze. M ap la sèl pou ou. Sèl pou ou. M pa ba w manti. Wè pou le moman la, tout zye m ap pete sou lòt fi. Zye m gen pou kale sèl sou ou. Ou bliye si w te di m sa yo deja? Byen m Ou bliye? Mwen pa janm bliye. Byen m ka eseye konprann tout sa deja. Pa janm. Se mwen k renmen w ou pa renmen m. Mwen menm ki renmen w, ou pa renmen m. Babe, mwen renmen w. Si w te renmen m, ou pa t ap janm al blaze m nan lari. Babe, mwen renmen w, m sote sa. Tanpri, padone m, babe. Di mwen, babe, di mwen. Ou bezwen m padone w? Wi, babe, sa pou mwen. Si w ta fè sa ankò, kisa w ap, kisa w ap, ki leson la ba ou? Tout sa w vle. Ou sonje ke w te di m jan w te renmen pou m mouri? Men se poko. Ann nou bliye, ann nou bliye, ann nou bliye bagay lepase. Ann nou pale bagay fiti, bagay prezan, bagay fiti. E paske m renmen w wi. Fè m padone aprè sa, sa w fè m nan la e bagay pou m te tou ale kite kay la. Non, non, babe. Fè m konfyans avè w ankò. Ou padone m? Pa manje bon mwen pou manje. Mwen m ap vin rete. Men pa toutan non m ap rete nan kay la. Wi. Aprè sa papa, fò ou jèn toujou. Ou ka chache yon madanm. Tanm dat manman nou mouri. Non se vle m pa vle pran, m pap ban nou, m pap pran madanm mete anndan kay la, se jis ke lè m pa la pi pa rele, pi pa rale zòrèy nou. Paske manman nou pa konn rale zòrèy nou. Men nou ase gran pa, nou ase gran. Wi m konprann, lè sa nou, Fò konnen yon lè nou pral fò nou fè fwaye nou, lè sa ou menm ou pap ka rete pou kont ou. Non, lè sa m pral manje lakay nou chak jou. Chak jou m ap manje lakay nou. Pwoblèm ki genyen an m t ansanm avèk manman nou, m pa t janm ba manman nou kot li. Se pa kounye a pou m al pran yon moun pou m vin mete nan bout kay la m te fè pou m te fè pou li a ke li mouri kite pou nou. Konprann? Ebyen ok papa. Antouka mwen m byen bezwen wout la wi. Ebyen bon. N ap fè yon ti eswe paske l pa ka kite solèy kouche konn deyò. Anpi si m di w E sa m ta swete. E si m di w sa k pase? Sa ki la? Afè bay pran madanm lan m pral di w sa papa. Poukisa pa? Non m pa renmen l. M pa renmen l. Ou fache pa? Nou fè manje pou mwen, nou lave pou mwen, nou pase pou mwen. Bon, m pa wè rezon m pral pran fi. Wood. Wè gason, yo pa bay pou moun ta janm fè konfyans. Si janm te fè Wood konfyans, li rete, li vyole konfyans mwen nan eta sa a. M gentan fin alèz avèk ti gason an, wi mesye. Ah sa Wood fè m? Epi swa sa m pap ka gade sa pou li non. Fò m fè l peye sa kanmenm. Sèl si yo pa ta rele m Kati, fò m fè l peye sa. Paske l te konnen l te gen madanm li pa t dwe vin antre nan vi m. Sa k plis ap tiye m nan, nèg la gentan ban m bon de twa plimen. Hum. Kounye a jan misye konn ap manyen m konsa pou l ap manyen yon lòt fanm, tout sa l konn ap fè m wè yo, jan misye konn kòman yo manyen yon fanm. Waw pou m pèdi nèg sa konsa, m pap ka pran sa nan men l non. Misye twò konn karese. Pa bagay tout gason ka fè non. Bon m bay twòp gabèl. Si nèg sa paka pou mwen li paka pou lòt fanm. Tonnè kraze m pap kite sa pase. M pa wè ti bay sa la menm. La vrèman waw, la vrèman ti vant lan trè vrèman dous la menm. Sak pase menm? Monchè nou la menn nou poze menn. Mwen la vre menn si m te kite menn sa m tonbe ladan papa m tap tonbe ladan menm menn. Sak pase menm, sak pase? Monchè pandan aprè menn, m lakay la vin di madanm nan konsa may kay yon zanmi m. Kounya menm, mwen m te gen randevou ansanm avèk lòt ti dam m te deja prèske ko la, ti dam ki te katye a. Ti fanm ki frekan anpil. Kounya epi menm, oh! Pandan m chita m ap tann manzè menm, kounya epi manzè vini fò n ap pale, ay kounya m bal mennen manzè soti, kounya m ap bay. Oh! Kiyès ki vin kwaze m papa? E bon flannè w ye. M te toujou di w sa bon flannè w ye. Madanm mwen baz. Yo, m toujou di w sa menm pa. Moun sa yo se yon kou ba moun sa yo. Ouvri do w alò, m pa p janm dakò pou pèdi bon madanm pou moun sa yo. Moun sa se vi lari yo fè, men. Moun sa fè vi lari. Yo men, yo vle m di w, pa fè tèt di men. M di w sa men, nan tout bagay pa fè tèt di, nan tout nan relasyon m di w pa fè tèt di. Ou wè moun nan renmen w, se renmen moun nan tou. Konprann? Moun sa se vi lari yo fè. Pa gaspiye vi w ba moun sa yo konsa. Ba madanm ou tan men. Oh. Diskisyon, te ka fè nou bay, yo. Menm goumen te ka gen men. Menm goumen te ka gen. M te renmen nou konnen. Kot madanm ou ki jan de moun li ye. Se yon moun sivilize li ye konsa m te di a men. E m pran l. Menm kalòt m pran. M pa bezwen di. Non, depi se fanm, depi se fanm k ap ba w. Epi sa ti fanm kalòt, lè li fanm nan ki ban m kòd la men. Sa ki fanm nan men, men se pa sou afè li bay. Sa vle di devan madanm ou la? Devan madanm mwen, m te ba manzè vag tou, men m te ba manzè vag. Madanm mwen nou antann nou, konprann? Tout bagay ok ou konnen. Ni youn renmen lòt, li renmen m, mwen renmen l. A men, mwen m di w pa sa. Yo, m pa konnen menm konsèy mwen m di w ba w bon konsèy frè m. M pa tounen bagay sa ankò non papa. Wè m vle di m konvèti baz. Baz la di yon sèl madanm, yon sèl mari. E sa l ye. Pa ede non frè m. Fèt nan lavi a menm se sa ki pi sa menm depi w jwenn yon moun ki konprann ou, konprann ou ka viv ansanm avè l, se viv a, se viv ansanm avè l. Pa gen bon ankò. Tout bon ki ta nan menm mèt yo menm. Ann kontinye, ann kontinye petèt n ap. Monchè, ann ale menm. Bagay la pi frè. Sa kite m nan baz yon sèl mwen wi mesye. Depi pa gen bras piti a pa mache vin bò kote m menm. Piti a mal vire la wi. Wè nou pa gen bras non map gade m wè sak cho jodi a la menm nan baz la. Map mete may m wè sak cho nan baz la. M wè si gen bras. Yo, sa k genyen menm? Pozè wi, sa k ap fèt? Pozè wi, kot lòt piti a? Piti a nan lari, l ap met may. M konnen nou k ap bay moun sèvis bò isi a, m bezwen sèvis cho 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 nan men nou. Bagay serye cheri? Gon moun ki fè m yon bagay, m pa renmen sa l fè m nan menm. Pa vin pa nan ban mouton pyès. Moun nan fè m bagay la, m rekonèt misye. Pa gen cho non, m wè misye wi. Misye fè m yon bagay, m pa renmen sa l fè m nan ditou. Pa tiye l non. Ou konnen bosal ou ye. Pa tiye l. Sèl bagay,